Se nan peyi da iti apre asasina prezident, se pati bagay ekip iti. Gwo batay pete ant pale nasyonal ak primatur. Renan Louberis fe gwo revelasyon sou premier minis Ariel Henry. Apre li te finmande pou tout sekreter nan pale nasyonal vide le lye. E sa grav, ebyen yes wala an pil kout bal chante soubele. Mbra li eksplike ou. Reti la. Hmm. Bagay la fe mal le map gade imaj sa. Map pose tet mwen kesyon. Map mande. Eske se Haiti sa ap pase? Eske nou rive nan nivou sa? Koman lot peyi ya ap gade nou? Lel pote ed pou nou epi lwe se konsa nap pote bouri. Se konsa nap aji. Ki imaj nou ven le moun antye. An en tou ka, mbral bon ditay. Mem jan yon moun kon demisyone nan pos, ebyen, nan oposisyon an tou an pil moun koman se demisyone. M vle pale ou de ronikole, demisyone ose de politik nan peyi ya. Kom nou konen li te fe pati de sekte demokratik e popilyer. Kisa ki, ki pouse mesye a pose yon aksyon konsa? Po kisa li chwazi fel nan mouman la, paske nou konen oposisyon apren pil frap, Donc, ces moment, yo, yon t'a supposé plus en accord avec l'autre pour voir e, comment yon t'es capable de jouer yon entente. Eh bien, ça ou pas qu'on est grand passé, oui, même gentil proverbe créole l'a dit. Yon week-end, reste yon week-end. Joune jodia, c'est tête week-end lié. Est-ce qu'on de fait magie pour femme? Hey! M'bral montre ou comment yon, yon fait magie pour femme. Wap koza ti fom nan li pavle repon nou, mpral montre ou koman pou fe sa. A, dje kompe, koman se chache ti ches ba ou, chita konfortableman, fokon zami e fok pa ou rentre la kayou, mpral ba ou tout tripotay sa yo nan bantim amit. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman nou ye? Ankoyon lot fom abdou mersi, mersi pasko fè n konfians pou nou eforme ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi pasko like, mersi pasko abone ou. E mersi pasko pataje videyo a sa fe nplezi. Anpil, anpil. En Ankoy anot fwa sou si fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo. Se zami pa ou, fuko. Je ke nte anonsye ou, eh ebyen lobey pete ant primatur ak pale nasyonal. Je nou te konel, primatur li mem se la PM non? yeah. nan. Ye, en a pale nasyonal se la prezident e. Eh. Kome te donen pa ge prezident, prezident li mem lal non lot pale. Donk, A riyal anri te kampel di l klek ke l gen pou vwa pou l fe sal vle. Me malerezman nan pale nasyonal, nek pa ka antrevi l fe sal vle. Se vre jo venel pale, me li toujou kontrole par le Moise. You understand. Donk, menan matmoazel zemensye, eske nou sonje yon semen apre instalasyon PM nan? Ayan anri ki tap pral tante pou pran distans li ak administrasyon jovnel la, li tap li te kontore nan l'Uberis ki se sekrete jeneral konsey de minis nan dosye ania. Dezyan frap li pran, sel se el pran desisyon pou l voe ale sekrete nan pale nasyonal yo. Eman de pou yo pote materyal yo vini, sotan de ya nadmarinad tout moun ka pe an kwa yo di yo pa nan bagay konsa. Kounye ala, pou renal l'Uberis fè kompran, pa ge oken arete ki te soti vre pou Ariel Vin Premier Ministre. Se kwa l'histoire? Non, esplikem se kwa l'histoire, paske moun vreman pa kompran sa ka pase jounen jodia. Pou kounye ala, ki sa nou deside fè ak peyi? E joun ap gade la atrave reaksyon, Jan sityasyon an ap de oule la, semble men mini-justis la pa telman to an fin gen bon relasyon ansanman vek PM. E deja nou konen nan mouman la gen gro akizasyon kap peze sou do PM Ariel. Menen pa bor isi telman koke nou pa kaniye sa. Nou sonje le ke sete Claude Joseph Ki te premier minis, dok apre prezident, ale se li te pren la parol pou di li ge kontrol sitiyasyon. Rapidman yon paket dosye te komans ap sot tombe sou dole. Koul ale a ou pa jantan de nou moun kosa si te ankon. Mais il y a une déclaration que Claude Joseph T'a fait qui était très importante et après ça, on ou prend ouais, le Monsieur Leblanc prend décision pour vouloir aller et demander Ariel pour le former cabinet ministériel rapide. Eh bien, celle-là, elle te dit, elle est pour mourir. Si on voulait assassiner, elle a qu'à mais faut le président lui-même les joue justice. Donc, qui sait qu'elle le fait, Blanc, prend décision ça rapide après le fin fait déclaration ça. En tout cas. Comme le grand monde, il se met pays, il a dégagé. Donc, Bacala vient de arriver ce moment-là, li complique et retirer Ariel pou lot. Yes. Déjà, pour mettre en l'air. Franchement, nous ne pouvons pas croire qu'il Déjà, Monsieur n'y pouvoir sous palais national donc joignez l'autre moun pou mette nan paya, se pati fasil, paske, blandil, pour mette en tête pays c'est parti bagay qui facile parce que ancien sénateur Boblandil, président est prêt pour le 95% en pouvoir ça pouvait si on arrive et tout yon président pour 5% eh bien 95% de politiciens par boricite ils malhonnête, malhonnêtes sur so équipe vole, sur so équipe corompiori donc franchement allez choisisz yon pour mette en tête pays pour faire qui ça bon un peu donc avan blanjou en youn nan 5% li pap fasil paske se nan 5% jo vnen la kamem, li pral cheshi. Dok, mèdam matmoazèl zè mèsyè, sitwasyon an komplike nan mouman la ant pale nasyonal ak primatiyon. Kisa ki pral pase nan jou kap vini yo la? E, jan sitwasyon an ap de oule la, ou, ka, saisi, ou, l'autre, semaine, ou, t'as, des, yun, à tirer ré, coup, de, flèche, sous, l'autre. Moun, tombait, tombe, moun, ap, mouri, yoyun, ap, mangé l'autre, parce que, c'est créé, y'o. Ça, qui t'est passé, entre, y'o, y'o, pas, vle y'o, prendre la, vie. En tout cas, on, re, te suivre parce que, qui vivra, verra, mais qui mourra, kakara. Donc, je j'en, pas là, ça, c'est, vidéos moun, sud. Et, son bateau, qui peut aide. Bagay la femme triste, bagay la fait mal. Parce que oui, nous avons toujours grand goût, mais ne pas supposer ça, frère et nous connaissons ça. Et pour aller être moins qu'entrer dans la zone ça, franchement, m'a, ma demandé qui ça ou fait Est-ce que c'est non des points où Est-ce que moun ne pas jouer Et ou avez regarder à travers déclaration déclaration, ils yo toujours abdou ils ne peuvent pas jouer dans l'état pour eux. Donc, en ce sens, je commence pas à comprendre ce qui s'est passé. Wap gade sou waf la jan moun ap pete kouri, ap pote bure pou al ramase diri. Ramase manje, ramase kit. Wap gade yon ki an ba non ti bato, yon ki an lek ap pran lage, pran lage, pran lage. Nap bote, nap kouri, nap ramase. Bagay la fem mal, bagay la fem tri, sa montre nan ki nivou ke nou gran gou. Nan ki nivou ke nou, kom si nap fa vade e manje. Se vre ke sityasyon an pa, bon men, ma pose tet mwen kesyon, eske peyizan rive nan nivou sa vre? Paske peyizan toujou kwa nan fons kouraj li, peyizan toujou kwa nan sa ke l plantè, franchman, ma pose tet mwen kesyon, sanble se tout pey yanet ki tombe nan tchouboum, paske leon pey vin bay ed, epi lwa se konsa, me zami, moun yo te grekou, bayo, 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 se vre se pote yo pote, men, si gen disiplin nan bagay la, Franchement, yo gade gardé nou piro, yo pas seulement rive ou prend ba yo voye a terre ou bien vidéo na ramassé yo, mais yo même encore yo a structure pour yo séparer. Mais j'en yo gardé moun sa yo ka pété courir monter descend sa dit ou prend déjà, qui va le prendre, Ou prend sec Ah mon cher, on a le prend toujours. Oh, fa, ou pas prend manger. Et puis après ça pour tendre ou prendre chita, l'autre la c'est 15 fois ou me prend. C'est 20 fois on prend. Son fiyete pou li, apre sa pou lal pete touti sa chè sa yo, pou l fè ou fon sel, pou l fon sak, pou lal ven. Dok, an tou ka, baga l aktris, baga l agrav, lè map gade imaj sa yo, lè map gade se konsa, nou haisyen ap reyaji makman de ki lè napresi lè venivowa, ki lè napresi travay di pou npa tobe nan jan de koze sa yo. Dok, franchman, si m don dirijan, Si nous avons des gens qui étaient responsables d'un gros poste dans l'État, nous avons tout à fait pour moi. Pour moi, je vais diriger pays. Et puis c'est comme ça, le peuple est mis dans l'État. Comme ça, pour la poter bourré, pour aider la poter. Non, ça t'a fait mal. Je vais te dire, qu'est-ce que les gens ne peuvent jamais manger? Je ne vais pas manger bon pour eux. Parce que c'est se se e pa la réalité à devant nous. Et pas moi qui dis, je vais garder là. Donc, l'onopé, ils vont diriger pour C'est comme ça peu a réagi, qui sont dit tête-tout. Est-ce que va prendre les têtes au sénateur Est-ce que va prendre les têtes au député Est-ce que va prendre les têtes au magistrat Est-ce que va prendre les têtes au président Est-ce que va prendre les têtes au ministre minist? Est-ce que va prendre on a mon honorable Non, franchement, je la triste, je la led, Et, vous-même, vous avez fait ça comme ça. Eh bien, l'autre chef, vous pouvez faire ça Vous faites ça comme bourgeois. Vous pouvez bourré dans le parlement, C'est comme ça vous fait. Donc, en tout cas, c'est 31 temps mais... Bagaille la grave, bagaille la triste. Tant prie mes chers collègues, mes chers haïtiens, ne venez voir. On travaille du pito pour les gens de Bagaille sa Sahara. Pas arriver parce que l'en avant image, ça sa sa fait triste, ça fait l'aide pour l'autre nation. Oh, gadjon vous grand mes amis. Bagaille la grave, bagaille la triste. Mm. En tout cas, mes amis, tant pris souple, lèvez niveau à mes chers dirigeants, compte qui ça n'a fait pour pays, compte qui ça n'a fait pour Paysan, compte qui ça n'a fait pour pou chagrin ici. Homme, moins, stade grand ou stade misère ça, pour nous quitter, pour ne suspendre si pas les de manger, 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 vie nous résumer en manger seulement. Nous toujours grand nous toujours dans nou toujou la crasse, nous toujours dans la misère. On travaille du pour nous niveau, niveau, pour nous plaindre tout le monde. C'est vrai qu'il y a toujours fait vices, mais il toujours manger, nous plaindre tout le monde pou pour quitter stade grand pour passer dans le stade fait pays développement, parce que ça, c'est très, très important. En parlant de aide, eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, nous avons profité, voyez, un SOS pour dirigeant Donc, jusqu'à présent, Moun il a fait comprendre. Ils ont crasé leurs victimes, mais jusqu'à présent, ils n'ont pas rejoint. Il n'y a aucune autorité pour arriver à rejoindre Donc, tant vous plaît, chère autorité, comment, qui ça nous est capable de faire pour nous Qui ça nous est capable de faire pour nous Il a vaché parce que, à ce moment-là, ils a vraiment besoin. Frère et sœurs bien-aimés, c'est vrai qu'en pile, on a porté aide dans le sud, mais il y a des choses qui sont quatre fois plus importantes toujours. se dosye l'ekol la. Kam nou konen, yo prevo a ouvri l'ekol, 6 septembre kap vini la. E jan situasyon ap deroule, ou pa preske we, etande, oken politisye, ni dirijan, pale de dosye l'ekol la. E pou remplace moun sa yo ki la, kan se peyi ya, don se l'ekol pou nmete pipiti yo, yo apren pou nou ba yon bon edukasyon pou ke yo kapap vin remplase yo. Donk, sa nap pale la, dosye trembleman de te a, woui nou bezwen ed, men epou l'ekol la, ki sa ki di, ki sa kap fet paske, si moun sa yo ki pral l'ekol joulen jodi ya, nan 10-15 ans se yo ki pral remplase. Se vre ke an pil moun viktim nan Gran Sud la, men apren, Qui ça qui dit pour eux Comment ils peuvent le faire parce que y a plus passé des descend l'école qui ki Qui ça, ministère éducation nationale dit Comment ils peuvent le prendre Comment ils peuvent aider les parents pour qu'ils soient capables à l'école Parce que ça, c'est très, très important. Je ne dis dit à nous qu'à prendre frappe ça parce que nous ne pas formés assez. pou ke le kontrableman de ter pou nou konn koman pou nou reagi, koman pou nou konstui. Me, ti moun sa yo kap vini la, se normal pou nou kontinye pousse yo, mete yo le kol pou yo apren, pou yo kone, le ke yo vin enjenye de me maten, ki mod de konstriksyon yo do we konseye kliyan pou l fe. Koman nou suppose prepare nou pou le pralge katastrof naturel yo, paske pa bliye tou katastrof naturel yo, Se pa yo kapten nou, me se yo pou prepare yo. Donk, an se sens, edukasyon, lekol ki pral ouve ya, li tre tre zepotan, me zami, pou otorite nou yo bay atensyon ansama ksa pou nou konen ki sa nap fe pou ti moun ki nan gran sudyo, koman yo pral fe ale lekol apre katastrof apre trembleman de tersa, finm pase nan zon nan, e pou respe ya ki sa nou konte fe, pou ke sakte pase nan ane pase yo, pou yo pa reproduy anko, paske nou ane ki sot pase yo la, nou kapap di, ti moun yo pa preske foun ane le kolple, tan zan tan, manifestasyon, 3 moun alok, donk pe ya kompletman gaspye, edukasyon pase nan tente, donk ki sa nou pral fe, ki plan nou ge, pou nou releve edukasyon nan peyi ya e non selman sa tout pou ti moun yo kapab ale l'ekol san ke sote sa tre trez importan pou ke nou kapab touche pon sa. Menan matmoazel, zemes yo lot informasyon ki trez importan. Sa kapase nan oposisyon an se pati bagay ki piti. Nan mouman la, tout neg ap esewe koman yo te kapab lave tet yo apre sa ki fin pase nan peyi ya. Yo ap ese we koman yo kapab reintegre yo ankon nan sosyete ya Paske jo vnen el fin mouri Tout neg senti yo deyo, yo, yo pa an dan Yo vin pedi tout fil yo, tout filin fini Pa gen yon ka fet nan peyi ya ankon Ebyen, PDG wani kolen deklare li retire kol la, sou sen politik la Li pap jowe ankon El tou profite Voyon let bay sekte demokratik e popilya pou l fel kon sa Ebyen Non là ça, il fait comprendre c'est pour question santé qui fait le retirer colle sous scène politique là. Mais ça paraît un petit bizarre frère. Parce que monsieur Saio, on capable que c'est mon qui malade pour la politique oui. Oh non. Et malgré au malade, il est toujours là, ça n'est pas actif. Mais il est toujours là en background mais pour qui ça le renoncer comme ça Ça passé comme ça hein Pour question de santé. ki fel chwazi bay vak. Bon non. Mes si yon pa kakite batay e la konsa, freze se, e le barikade. Non. D'akor ke yo kage problem sante. Men mes si yon pa kon fè bay e la konsa. Yon pa kon renonse publikman. Eh? E valye bo plan, di nou se oposisyon akite problem, nan se pat prezident. Dok li vin la ve tet li, paske li mem, li te d'akor da paske prezident, te vin rivon mouman. Li tante re nan li. Me ak wazan mi li yo pat aksepte. Donk li t'oblije to reten nan wout. Pendan li toujwa ap souten yo. Boulos li menm li pete koure. Li zil ge persekisyon. Li vire. Li kite batay la. Li kite batay la la freze se. Li zil ge persekisyon. Li pe. Li bagay yo finje rele sa la retounen nan peyi da iti. Sa triz. Sa fe grav. Donk ap an ap pedi tout militant nou yo freze se. Yo ap vire kite batay la nan men nou. Non. pa ka komprende sa ka pase kon sa. E koun ya la, me, PDG ou Nikolay renonsen net, ket, non, franchman, pa ka komprende sa ka pase kon sa nan oposisyon, e, sa ki grav se ke, se lon yon souse nou ka pa fe konfians, ou Nikolay, nan yon pou ou fon de zakon, ansam avek sekte demokratik e popilya. Dok, an tou ka, nap suive, On prêté ton. mademoiselles et messieurs, à travers diverses décisions qu'on a à là, a question, ce moment-là, je me posé la question, est-ce que Moun tape travail pour le peuple, dans l'opposition? Est-ce que Moun tape travail pour le peuple? Parce que franchement, les gens suivent à travers l'image, moi, je venais plus descendre la tête, plus aller côté de Moun sa ou, plus chita ensemble avec les que Moun qui dit qu'il pour le peuple. C'est ça que je ma toujours dit mon quartier populaire prend mais nous l'avenir voix bataille pour tête nous dossier mon ap n'ap oh fuck etel ba non bagay fuck etel ba et c'est moun ça yo utiliser pour tout pour faire capital politique kou bagay la tombe pas et même j'en wais hier un des éléments, sous champ de comme ça la l'école li étudier li travail oui d'accord. mais gens qui la yo politique depuis dix d'ans qui fait danger yo yo pas bon passé c'est ça qui fait jusqu'à présent nous avons l'état archaïque et même j'en dernièrement ou y a fon carte d'identité retirer plus électronique là, là dedans donc c'est parce que moun sa aussi une équipe moun tête maré bout de papier tant a évoluer toujours été au même niveau donc ça fait grave pour jusqu'à présent mes amis nous pas utilisé bout de papier bout de papier bout de papier bah, la grave. Mais c'est parce que, qu'on est, si jeune, qui viniens, il tellement intelligent, si on va nous passer, eh bien, n'a pas trop pour, on n'a pas fermé bouche, n'a pas éliminé, yo, pas existe encore Eh bien, yo, font, je, yo, bah, toute route, et puis, ils camp en quoi, comme ça? Et puis, abdou, la jeunesse, l'éveil, camper la jeunesse, dit, la jeunesse, date, peuple, la force, au, pour manifester. Manifester pour qui ça? C'est pour qui ça, me, gagne manifester? Parce que, moun, ça, qui, là, jusqu'à présent, qu'a parlé, C'est, au, en c'est octe ok là en 2004. C'est octe ok là en 1900 combien yo? Donc nous mêmes qui là nous pas de rien dans ça qui t'est passé Donc là que pays a tombé dans crise ou t'endre c'est matin ceci cest bay vie pour nous. Ils oui, c'est ça que tu as supposé faire parce que tel bagaille fait tel bagaille, il y a toujours une série de gros mots, gros expressions à aller. Yo to comme une caprale esprit soutin dans si ciel frappé sous la terre cérémonie op fait et pourtant yo yone pas camper son paille parce que l'aile dans place là la, la fait pis mal donc dis-moi bien, est-ce que acte politique nous yo yo changé c'est toujours même non sorti 86 ajourner jodi c'est toujours même yo même non comment on veut pour pays aille aller vers l'avant parce que c'est retirer pieds, pas bam mettre pied pa, pas c'est comme ça bagaille là c'est toujours Koun ya la, nan mouman, nan ka fous a nou rive la, li trez importan koun ya pou nou chanje stil de politik sa kap fet nan peyi ya. Donk, mouman la, m de kapap di, se pi mou mouman pou la jenes li menm, li pren responsabilite le sa ki pa koron pu, pou ke nou kapap releve peyi ya. pou nou mette peya nan lot dimensyon, paske sak ap pase la, pa ge sekre anko, tout moun kone, nou tout se vole, nou tout se korompi, nou tout ap fe sak pasa nan peya, donk kom eto done, rat kone, chat kone, an pa ki te balk ma yarete la, me o kontre, an chway pou nou chanje la vi nou, an chway pou nou leve nivou apito, paske nan mouman la, pa ge piyes moun ki ka di, entel se ou koupab ou inosan, se nou tout ki mette peya nan salye la, Et là suis capable di pas que la jeunesse n'est pas responsable parce que c'est nous-mêmes qui étaient là avant yeah? et nous aujourd'hui donc en nous choi nous-mêmes la jeunesse pour nous retirer moun sa pou yo pas parce que nous voyons comment ils fonctionné son équipe moun ki dans non koque seulement ve pouvoir pour prendre après ça nous ba coup d'état enfin nous pas nous pas ka, nou pa ka diriger mais pour qui ça nous t'a bataille pour qui ça les sous pouvoir nous empêcher de diriger donc, toute bagaille les devant nous, les littéralités, mes amis, pour nous prendre responsabilité. Un week-end, un week-end, Jean-Claude, est-ce qu'on fait magie pour femme Aïe, frère, c'est bien aimé. Ça sont belles parties. Est-ce qu'on fait magie pour femme Tant que je m'entends, je ne sais pas si femmes suis conforme, je ne sais pas si je ne pas si je suis fête, je ne pas Ou prezote kay fòm ak machin, ou wè samdou la, ou vire ou montre kob, ou pale fransè, ou fè tout sò, te kapab fòm bagare ma vò. Ebyen mè sò wè pou fè fè. Ebyen mè sò pral fè fè mwen. Top detay. Eskote kon tibèt sa? Koumyen moun ki te kon fè magi sa? Se tou pouti mè syou. Lò wè koza wè ti fòm ti fòm bav le repon, nou sò fè. Eh? Gò tibèt ki re le wangah. Ou chachon ti wanga, son ti bête qui tout petit qui joue à poser souffler fleur. Ouais, ça me dit nous. Et puis ou chaché ti wanga ça, ou touye ti wanga, ou fait ti wanga ou fait ti wanga fait poudre. Là fin fait ti wanga fait poudre. grand ik facile nous dans la vie. Là fin fait ti wanga fait poudre frèze sèw pral fait, kounya là, ou pral, pral chercher qui kote ti fi kon pipi. Sa vle di kou ni ala ou oblije ap souif pitit moun yo, tout kote el pase, tout kote el fe, jis pou kapab we ki kote el pipi, pase fok, pi, fok li fin pipi podan mak pipi ate al, pou ko fin seche, pou si me poud, ti wangar pou kapab jwen fom nan. <laughs> Donk se pon ti bagay ki piti, pou ap veye fom nan pou mete poud pou li, pou ke fom nan li menm li kapab an eme yon. femmes femmes, lui-même les capables d'amour l'entendez au monde ou prenez un gars, c'est parti causer pitié et immédiatement arrivez Aïe qui sérieux frère <laughs> Aïe qui sérieux donc immédiatement arrivez jouer qui côté femme sa pipi E pi sotan de ya frepam, ou si meti pou ti wangaw, ou si ten no ou fom nan, ou di fom sa se mwen boulgeye kom menaj, e bi sotan de ya tout bagay pral mache nomal pou. Ou ap sezi we, fom sa ki tap umilye ou, fom sa ki patble we ou, se gade ou ap gade ou fom nan vin sou boku nyo koman se fe interesat. Femme n'a v'une pire d'amour, parce que, où, t'as cherché vraiment ça, Est-ce qu'elle comprend <laughs> la situation? Donc, qu'on y a là, femme pas qu'à vivre sans vous, y a de femme pour, femme d'amour pire parce que femme n'a prenant qui ça? Lui prenant tiwanga. C'est <coughs> pas petit bagaille qui piti. Donc, c'est une raison qu'il faut, ouais, en province, y a toujours des petit fille côté ou à pipi, veiller côté ou à descendre qu'il tout pour pipi, pour pas prendre un tiwanga. Donk, an se sens kote bagay la kon fin grav, se le pout ti wanga sa komanse seche, epi sotan de ya, evan pote pout ti wanga, le fem sa komanse, fem ale devan sa mavo, paske tout ma aji ou tan de ya, kon le pou l fret, le sa, gro problem nan de ya. Donk, si ou ten kon fèm aji ak ti wanga, pa ezite kite yon komantèr, sa fèm prezi an pil. Mersi paskot ap suiv avèk atensyon, e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mwen prale. map kita ou nab gapa pa banje. Paske se li menm sal ki kapap proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjour, bonsoit tout moun, nab kwa ze nou lot videyo. Ou revoar, a la pochene.